Èske se lwa yo voye sou Blondine ki fè l bouzen konsa? Èske se gate yo gate Blondine ki fè l bouzen konsa? Manzè pa gen respè pou tèt li menm. Bon, mari l la menm, se yon kannannan. Paske li pa wè, oswa se mare Blondine mare l ka dyab. Paske yon nèg pa ta ka slow konsa, oswa misye se yon masisi. Eskize m wi, m pa rantre nan biznis moun. Men, gade, gen Florence, gen Blondine. Bon, si yo ta di m chwazi, m ap chwazi Florence. Paske m pa fanatik youn ladan yo. Paske Florence se yon fanm de klas. Yon fanm ki gen respè pou mari l, yon fanm ki gen respè pou tèt li, ki vrèman edike. But, Blondine ap fè pòz li, ap moutre, yes, yes, li se nan movie, movie star, movie star.